bonswa tout moun. Bonswa Ayiti, bonswa Zoom Lakay, bonswa komin Marigo, bonswa tout abone paj Zoom Lakay yo. E Zoom Lakay prezan egzakteman nan avni Dieudonné Lhérisson, ki se wout ki relye Tifèy a Marigo Gran Ri Fèls. Alò nou sou gran ri a la, kòm n ap gade nou sou wout la la, kote gen yon konstriksyon k ap fèt e pou yo retire, m kapab di, veritab kalvè moun Marigo, moun Peredo, moun a moto, moun bisiklèt yo, paske te toujou pwoblèm lè pou moun sa yo monte anlè pou y al Tifèy. Ebyen, n ap raple w wout sa ki ap konstwi. E nou egzakteman tou prè la DGI, men DGI a la, e si n bay yon ti zoom n ap wè lekòl pè a, men lekòl pè a. Se yon bèl konstriksyon k ap fèt pou soulaje moun yo. E m panse moun yo vrèman ap kontan de travay sa. Aprè tout pwoblèm ke nou konnen te konn ap konfwonte, sitou lè pou yo mennen timoun lekòl. Antouka, nou prezan pou n kapab fè w viv yon ti imaj kòman konstriksyon sa ap fèt. Epi nou sètènman pral chèche jwenn yon ti antrevi nan men youn nan moun petèt ki kapab an mezi pou l ba nou yon ti detay de konstriksyon sa kòm nou di w. Men mwen menm ki sou moto, se te veritab pwoblèm. Li te difisil pou yon moun sòti Marigo pou monte Tifèy pou pase pa wout sa. Pa bliye wout sa twouve l egzakteman fas kès popilè Resous Konfyans Marigo a. Li gen anpil enstitisyon ki loje sou avni sa, a l'instar de DGI a, Direksyon Jeneral Enpo Marigo a, e gen lekòl presbiteral Marigo a, e m kapab di ki se lekòl yo rele lekòl Kapè a. Epi nou pa bliye tou gen Jaden Fleri de Sè Mani, ebyen lekòl sa ki twouve l tou Tifèy, sa vle di gen anpil lòt enstitisyon ankò ki twouve nan zòn sa, men aksesibilite a pa t osi fasil. Antouka, kòm nou di w la, se sou avni an nou ye la, kòm nou di w avni sa li pote non avni Dieudonné Lhérisson aprè lamò di pwofesè Dieudonné Lhérisson, moun yo te deside rebatize avni sa, yo rele l avni Dieudonné Lhérisson. Viv yon ti imaj de wout sa ki aktyèlman an tè bati, men se te yon veritab galèt. Li pa t osi fasil non pou moun te pran vwa sa pou sòti Marigo pou monte Tifèy. Kòm nou di w li deja, se anfas kès popilè Sous Konfyans la, ale Tifèy, wout sa li pote non pwofesè Dieudonné Lhérisson, le défunt, le regretté de mémoire ke nou konnen ki pati a loryan etènèl. Antouka, nou prezan, nou pral eseye jwenn yon zanmi ki kapab ba nou ti detay de Elisson Noël, yon zanmi de vieille date. Elisson, bonsoir, se yon plezi Zoom Lakay vini la nan Marigo, notamman avenue Dieudonné Lhérisson, pou n kapab bay moun yo yon ti vi de konstriksyon k ap fèt, ki se yon soulajman pou pèmèt timoun lekòl yo rale yon nouvo souf pa rapò avèk difikilte ke yo toujou genyen chak jou lè y ap vin lekòl, ni moto, ni machin, se te veritab yon veritab kalvè. Antouka, nou salye w Félison Noël, Zoom Lakay kontan pou l fè yon ti pale avè w jodi a. Mwen se moun Fon Jan Nwèl, mwen abite nan zòn nan la. E nou ka bay yon ti brèf dediksyon de wout la. Alò, wout sa, tankou mèt Jojo deja di l, yon ti mòn pi ba la bò lakay mwen an, se yon veritab kalvè pou moun k ap mennen timoun lekòl kay pè a, Fisekam, nan Sèmani, epi avèk EFACAP. Sa fè dèfwa lè m ap gade, se avèk tristès m ap gade kòman plizyè aksidan deja fèt sou wout sa. Epi mwen menm mwen t ap nouri yon ide kote mwen di kèt mesye, èske Leta pa ta ka fè yon ti panche sou wout la pou wè si yo ta fè yon ti pase men ladan l, omwen vi moun yo, vi elèv lekòl yo, paran yo ta yon ti kras sovgade. Mentnan, se konsa mwen te vini wè dosye a avèk Kès Popilè Resous Konfyans de Marigo, e anplis mwen te wè dosye a avèk Sakre. Alò fò m di ou, Sakre li prezide pa direktè Jean Bernard Desbois e li genyen kòm sekretè jeneral li ansyen depite Déus Deronette. E nou gen Kès Popilè Resous Konfyans ki genyen kòm prezidan konsèy la Romanès Nonsan e ki genyen kòm sekretè jeneral li tou mesye Gibson Morissette. E lè m te pote ide a bò kote yo, yo te ancheri ide a, yo te wè se nesesè. E mentnan lè mwen pale avèk Sakre, pale avèk kès la, yo te wè kòman yo te ka mobilize. EKES la nan zèv sosyal li gen l ap fè chak ane nan twopèse li, li toujou fè yon aktivite parèy, men mentnan nou te konvèti aktivite sa, kote kès la te di l ka jwenn 600 000 goud, e Sakre bò kote pa l te jwenn 600 000 goud, te rive fè nou te mobilize 1 milyon 200 mil goud pou nou te reyalize aktivite sa. Alò fò m di nou, wout la, de kès la pou nou rive bò kote Sè Mani an, li genyen, li mezire anviwon 3 mèt, 315 mèt lineyè. E lè nou te rele yon enjenyè travo piblik te vin fè evalyasyon pou nou, yo te ban nou yon devi ki te evalye a 14 milyon 900 konbyen mil goud. Epi pa la swit, nou te vini chita avèk kèk manm nan kominote a, kèk manm nan sosyete sivil la, pou nou te ekspoze sa devan yo. E nou genyen direktris lekòl la, alò madam Mani Télémaque, li te ancheri ide a, e li menm li te pran misyon pou li ale bò kote responsab lekòl Sen Dominik yo, pou te pataje chwa. E li menm pou kont pa l tou te deja mete disponib 100 000 goud pou li ka kontribiye. Konsa, nou se jan de enfòmasyon sa nou ka pataje avèk popilasyon an e tout fanatik Zoom Lakay yo. E nou di tout moun ki anba live sa, on love pou nou. Yon ti kesyon trè rapidman. E nou wè, pa egzanp, si nou gade, nou wè an tè bati, e yo pral met beton sou li. Èske de ekstremite yo, de kwen yo, y ap kite yo ke yo pa kanalize yo, paske nou konnen zòn sa pote anpil dlo, èske nan sa pa t genyen nan akò la pou te genyen kanal pou yo irige dlo a, pou yo anpeche l kraze wout la? Menm jan m di w deja Zoom, ke nou pou tout wout la rive efektif, rive fèt, kanalize de bò, epi betonnen de devan kès la rive bò kote lekòl Sè Mani an, yo te ban nou yon estimasyon de 14 milyon 900 konbyen mil goud. Men nou menm, nou mobilize, nou genyen disponib e n ap aji la, se 1,2 milyon de goud, e si nou ajoute 100 000 goud an Sè Mani an sou li ki bay 1,3 milyon de goud. Alò fò m klè avèk ou, 1,3 milyon de goud la, non sèlman pou materyèl sa yo vin la, nou mobilize yon kantite gaz ki genyen yon kou, epi anplis nou genyen devi ke nou sot pran nan men youn nan enjenyè travo piblik la, pou nou wè kòman, avèk an posibilite si nou te kapab betonnen yon 60 mèt, yon 60 mèt nan pati ki pi kritik la. Alò lè nou pale pati ki pi kritik la, se nan ti mòn nan kote ki toujou pwodui plizyè aksidan, nou ka eseye betonnen li, epi kounye a de la etan n ap gade konbyen ki rete, e sa k rete a kisa li kapab fè. Men si e sèten, 60 mèt lineyè ki betonnen an, e l ap tou kanalize tou, epi anplis pou yo wè kòman yo ka jete dlo a nan ravin an. Alò m wè gen materyèl yo ki, m kapab di se ki pote se so de travo piblik. Alò e m kapab di se travo piblik ki avèk, m pa konnen sakre oubyen kès popilè, sa vle di kòman antant sa te jwenn, èske se leta ayisyen ki te asepte pou li, oubyen si gon yon fizyonman, oubyen kòman m te ka di sa, yon antant ant travo piblik avèk enstitisyon sa yo pou te kapab jwenn materyèl sa yo, oubyen se oubyen travo piblik enplike nan pwojè a li menm. Ok. Onètman, pou m klè avèk ou, e nou lakay nou, lè n ap pale nou dwe pale fran, se yon, nou gen pou aktivite wout sa rive fèt, nou te gen yon kowalizyon de 3 manm sakre e 3 manm kès popilè. E pami 3 manm yo, pou kès popilè nou te genyen prezidan an ki se Romanes Nonsan, epi pou nou te genyen mesye Gibson Morissette ki se sekretè a, epi nou te genyen doktè Montou Loubert ki se te yon manm. Pou pa bò sakre, nou te genyen Elison Noël, nou te genyen Claudy Noël, epi nou te genyen Yves Vital. Mentnan, nou te fè plizyè rankont antre nou pou nou te gade kòman nou kapab manyen dosye a. E lè nou te gade, nou te di li enpòtan pou nou ta jwenn materyèl travo piblik yo, paske si travo piblik se li menm ki la pou ta aji sou dosye enfrastrikti, nou menm tou nou wè se nesesè pou nou chèche yo pale. Kwak nou te eseye fè kontak a plizyè repriz, sa pa mache. Prezidan sakre a prensipalman te fè plizyè apèl bò kote delege a. Dèfwa yo pale, yo pran plizyè randevou. E anplis, nou te gen prezidan kès popilè a ki te fè plizyè demach bò kote delege a. Mentnan, nan rive pi lwen, nou te oblije vini, mwen menm avèk prezidan Romanes, nou te fè deplasman. Aprè prezidan Romanes te rele delege a, delege a te fè kontak avèk direktè travo piblik la pou li. E mentnan nou te fè deplasman, nou t ale kote direktè a, epi nou te rive antann avèk li. Kisa direktè a te antann avèk nou, te dakò? Li te di wi, se vre materyèl yo, yo disponib, yo la, men genyen dosye kabiran, gen dosye kabiran, gen dosye ki sipoze manyen. E de la etan, li te ban nou kèk detay pou di nou konbyen gaz y ap ka itilize pou 2 jounen de travay sa yo k ap fèt la. Mentnan, se de la etan nou menm nou evalye epi nou kwè nou te rive nan yon montan de nenpòt anviwon 300 galon gaz. Alò, ban m di w, Félisson, m wè nou gen son pati. Alò, èske pa gen an pèspektiv a lavni pou ta gen yon bagay ki fèt pou rès la? Paske m panse l ap trè bon, wi, si, pa egzanp, a lavni nou ta panse pou nou ta. Trè bèl kesyon. Nou pa, mwen menm, ou di a lavni, mwen m pa t ap menm tann a lavni an. Mwen panse w t ap di nou, an nou envite sosyete sivil la, an nou envite fòs viv kominote a, fòs viv komin nan, poukwa pa lameri, poukwa pa lòt enstitisyon yo, pou yo ta wè kòman yo ta lonje men, mete men ansanm, epi pou nou ta wè nou menm, pou nou ta avanse, pou nou ta pote touch pa yo, epi nou menm pou nou ta eseye wè, nou ta fini avèk twonson wout sa definitivman. Bon, kounye a la, m kontan, m wè se yon inisyativ ki louwab. E nou wè, komin nan, e pa sèlman la l gen pwoblèm. Kounye a la, menm inisyativ sa, mesye, èske kounye a la nou pa gen yon, nan sa, nan kaye nou, pou n ta vize lòt kote, paske nou wè pwoblèm sa gen kote ki pi grav toujou wi, ke sa. Èske nou pa gen an pèspektiv pou n ta vize nan komin nan la lòt kote, pa egzanp, si n pran egzanp Peredo, si n pran egzanp Tilye, si n pran egzanp Marigo oubyen zòn Kòtrèl, zòn sa yo se zòn ki pouri, yo menm fè pati de komin Marigo, èske aprè nou fin reyalize sa, nou pa gen an pèspektiv pou n ta bay yon kout men ankò nan lòt zòn oubyen lòt pati nan komin nan? Alò, si m kapab aji konsa, m ka di, ke kès popilè, ke sakre, m panse yo nan kominote a, yo se anndan kominote a nou ye, nou menm ansanm n ap viv nan kominote a, nou panse tout sa ki se yon byen pou kominote a, nou menm nou ka antre nan konplo pou sa, pou nou eseye wè kòman nou ka manyen sa yo. E sa menm rive, nou te eseye avanse sou dosye Peredo a. E dèfwa mwen menm kòm yon sitwayen tou nan kominote a, a plizyè fwa nan tab de konsètasyon ki toujou fèt nan komin nan, dèfwa sa yo tou yo konn monte tab. Yo konn monte tab, e si m ap raple mwen, mwen sonje Sakre li menm te fè yon entèvansyon deja, e ke dèfwa menm rapò yo te menm rive pou yo te mande tou pou yo te gen rapò detaye sou kantite gaz ki te distribiye ou dimwens ki te bay pou travay sa te efektye, nou pa t vrèman ka konnen. Men sa nou konnen nou ka di ki klè, sè ke non sèlman tab de konsètasyon ki dirije pa majistra a, m kwè yo fòme yon komite e ke komite sa genyen pou pran desizyon ou dimwens pou aji, pou kontribiye ansanm pou wè kòman yo ka manyen dosye wout la sou Peredo ki se yon veritab kalvè. Paske si l se yon wout prensipal epi ki sèvi yon blokay, vrèman vre, sa se pa la sèlman nou ka rive, men tankou m di nou, kès la li rive aji nan egzèsis twopèsi li resevwa e chak ane yo gade twopèsi yo epi yo gen yon pati. ki desène pou yo fè dè travo sosyal. Mentnan nou kapab di la kounye a n ap gade e m panse kominote a, sosyete sivil la yo menm yo kapab toujou ekri konsèy la, ekri kès la e ekri sakre tou pou yo toujou fè pa de demand yo epi de la n ap kapab analize epi n ap kapab avanse pase n ap viv nan kominote a nou la pou nou viv ansanm tout sa ki ka pote yon byen yon diplis pou kominote a nou pozitif nan sa. E alò Feliston bon dènyè kesyon avan avan dènyè kesyon e nou pa ka twò long men Èske pa egzanp sa son done teknik li ye, m pa tande w pale de dire egzekisyon travay la, sa vle di paske nou pral pran peryòd pluvyal la, la ki pral tèrib e nou konnen zòn ti fèy pote anpil dlo, e èske pa egzanp yo pa ba nou dire de tan ke travay sa la ap dire pou l reyalize pwojè sa la? Trè byen. Alò, dire de tan, nou kapab di dire de tan an, se nou menm. Nou te pran inisyativ la yon ti kras bonè. Nou te vle fè sa le pli vit ke posib, men nan negosyasyon yo, chache antant pou materyèl yo te rive vini, sa pa t ka parèt a tan. Men, ce qui est vrai, materyèl yo vin la, yo pwomèt nou se 2 jou de travay, e y ap aji sou sa. Epi mentnan, se apèn mwen sot resevwa devi a nan men enjenyè a la, epi mentnan nou gentan voye al pran pou pwofòma, epi nou menm pou nou voye fè acha yo, epi sito ke posib pou nou aji. Alò se kote nou demare la, nou p ap rete. Dire de tan an, sè ke nou gen malaksè disponib kominote a, asavwa mesye Grégoire Saint Louis mete malaksè disponib pou nou, pou nou brase beton yo. E imedyatman nou fin gen, nou fin genyen, nou fin genyen materyo yo, epi n ap vanse. Ase nou p ap rete. Kote nou demare a, n ale pou jiskaske n fini. Jiskaske alò, jiskaske lajan nan men nou an fini. E si nou jwenn kòb ki vini ogmante, se konsa n ap ogmante lajan, n ap met kòb. Men, si toutfwa lajan nou fini, n ap kanpe la. Men nou derape pou jiskaske nou ta fini travay la. Men, malerezman, pwovèb la di labou rete kouran. Nou gen 1,3 milyon de goud nan men nou. Imedyatman l fini, nou menm n ap kanpe. Ok, e nou pral rive pou nou pliye bagay pou nou klotire antrevi a, men se yon ti kesyon pètinan nou pral poze w. E abityèlman nou wè lè gen èv de konstriksyon oubyen travo de konstriksyon sa k ap fèt, e nou konn wè gen moun ki pètinamman de bò lari, epi gen de moun dèfwa nou wè ki sou mouvman, ti machann ki dèfwa ki sou mouvman, e m wè yon bèl travay konsa k ap fèt, m wè zòn nan rete dezète, m pa konnen sa k pase. E èske se pa rapò avèk zòn nan oubyen ki yon ti jan rekile konparativman avèk gran ri a? Bon, malgre sa, m pa t ap ka pran sa kòm yon eskiz paske nou konnen jan moun renmen temerè pou yo wè materyèl, pou yo wè travay k ap fèt e sitou yon wout enpòtan konsa. E selon ou menm, kisa w ka ban m kòm pwennvi w sou sa? Paske m pa wè moun ki ap fè pètinans. Ok. Alò, fò nou di ou, de tou kè, pa bò isi, nou, sa w di a mwen konstate l tou, mwen wè l, men plizyè rezon ka koz sa. Alò nou totalman, jodi a gen yon demi jounen travay, kès la ki ap mobilize travay sa plis sakre, epi nou menm majorite moun responsab yo, epi nou genyen prezidan Romanes Nonsanto ki li menm ankò nan aktivite konvansyon nan legliz li aktyèlman, e mwen menm la e yon ti tan mwen kouri ban nou pou mwen vin asiste nou epi vin reponn avèk kèk kesyon paske prezans nou te vrèman enpòtan sou chantye a pou nou montre rès popilasyon k ap viv nan Marigo a sa k pa vini la e sa yo tou ki lòt bò dlo kapab wè aktivite k ap fèt la. E gen yon fenomèn nou ka di ki ap debòde, dèfwa gen anpil moun ki konn, piske nenpòt bagay se afè politik, yo toujou wè devan, yo pa vrèman wè kominote a. Dèfwa gen moun ki konn vle pa twò parèt pou yo pa di ke men tan lajan, lajan k ap blanchi, se lajan k ap boule. Tankou mwen, mwen klè avèk nou piblikman, mwen deklare nou montan ki gen an e m ban nou sous de finansman ni, nou di, m di nou se bò kote Sakre epi bò kote Kès Popilè Resous Konfyans de Marigo. Petèt se ta nou menm, nou konnen kòman bagay la ye, nou konnen nesesite wout la, e ou menm Mèt Jojo kòm pwofesè, kòm paran elèv ka Sè Mani, Ifterson ki la kòm paran elèv nan kay pè a, nou konnen ki veritab kalvè k genyen lè n ap monte la. E fò m di nou tou, moun yo te ka plis sou sa, men gen anpil moun tou, popilasyon an ki nan aktivite legliz, ou konnen nou nan yon semèn sent, e ke y ap prepare vandredi sen yo, sa se ka youn nan koz ki fè yo pa la jodi a. Ok, dènyè kesyon, e pa, sa se yon ti bemòl wi. M panse se yon bèl inisyativ, sa se yon leson tou, paske nou wè an majè pati tout moun met espwa sou Leta. E finalman nou wè, si w ap tann Leta, nou chire. M panse w gen yon mesaj pou voye bay sosyete a, bay komin nan, bay moun ki ap swiv nou aletranje, tout kote, e tèt ansanm avèk kole men an, ki enpòtans, ki enpak sa ka genyen si moun yo gen volonte. Paske si n ap rete tann, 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 se anlè Leta k pou vini, nou wè n ap mouri. Mèsi Zoom Lakay. Mwen, se sa k fè nan kesyon w te poze m, ou mande mwen kilè, kisa, kilè n ap kanpe a, m te di w ke li enpòtan nou fè vi sa, se jis pou lòt moun, moun ki lòt bò dlo yo, lòt moun ki se moun pitit kominote a epi ki lòt bò dlo, ki te kapab toujou gade pou yo wè enpòtans lè nou kontribiye ansanm e ke nou te ka fè dè gran mèvèy. Menm jan nou la, m kwè nou genyen Sakre ki te fouye yon pwi, li mete la, l ap bay kominote a dlo. Epi menm jan tou, anpil moun konnen deja ki entèvansyon prezidan òganizasyon Sakre, ki entèvansyon kès popilè nan aktivite k ap antreprann nan komin nan. Pa egzanp, nou ka di tou kès popilè nou genyen komisarya a ki te brile e kès popilè te an majè pati te aranje l avèk restorasyon ni. Nou konnen a chak entèvansyon ki genyen kòman yo kontribiye, yo mele men ansanm pou yo aji. Konsa, nou t ap di avèk moun ki lòt kote yo, moun ki vle retounen lakay yo, moun ki vle avan fè kominote a avanse a, yo te ka gade ansanm kòman yo te ka fè yon kolèt dè fon, kòman yo te ka fè yon menmiz pou nou ta ka kontinye manyen, non sèlman manyen travay sa, e manyen lòt travay ki pi ijan yo. Pa egzanp, m ap sonje mwen m sou de gwoup, m sou de gwoup an WhatsApp kote prezidan Desbois Jean Bernard entèvni sou sa plizyè fwa e ke l mande pou nou ta, l ap ouvri yon kont nan kès popilè e ke pou tout moun ki lwen, tout moun ki vle ka lonje men epi pou nou jere dè zijans. Kote li menm li te menm pwomèt pou l te mete yon 10 000 goud disponib sou kont sa. Yon 50 000 goud disponib sou kont sa. E pèsòn moun pa pran sa an aksyon, pèsòn moun pa vle aji sou sa. De la etan mwen menm m t ap konseye nou kontinye pibliye pawòl la, epi nou menm pou nou ta wè kòman nou te ka fòme yon komite, epi nou mete yon responsab, nou mete de sekretè, epi pou nou kapab fè kolèk de fon sa rive reyalize. Alò mèsi Noël Félisson. Alò fòk nou mande a ki tit w ap pale la, èske se reprezantan Sakre oubyen youn nan moun ki ap kowòdone travay sa k ap fèt sou wout la, paske nou fòk moun, oubyen se reprezantan kès la, paske nou genlè gen plizyè chapo. Ok, menm jan m te kòmanse, m te di, mwen se Elisson Noël, mwen se manm Sakre, mwen se manm konsèy administrasyon kès la, alò la m double chapo. M pale ni nan non kès la, ni nan non Sakre, e anplis mwen pale tou kòm yon sitwayen ki nan kominote a, epi kòm responsab, youn nan moun ki responsab aktivite travo sa. Alò mèsi, Zoom Lakay te kontan fè yon ti pale avè w sou konstriksyon sa e nou espere li prale a bon tren, li p ap kanpe paske nou wè e Bondye ki vini avèk pwojè sa paske timoun te ka mouri e sitou nan pati mòn nan e ki te yon veritab galèt epi nou espere tou e menm angouman, menm devouman sa e Noël Félisson genyen pou te kapab fè kontak pou tout sa yo te reyalize pou kapab ede moun yo tou ta jwenn rès reyalizasyon wout la paske l ap enpòtan pou Tifèy epi tou pou n panse tout sa ki gen ankò sou komin nan nou ka manyen pou n ta eseye manyen yo. Alò se yon plezi pou n te pale avè w Elisson. Mèsi anpil Zoom Lakay. Mèsi avèk tout moun ki te anba live la, ki t ap swiv nou, ki t ap gade nou an dirèk. Konsa n ap di on love pou nou tout. E n ap kontinye simaye pawòl la. Epi pataje lakay, fè plis moun abòne avèk Zoom Lakay. Nou antanke 2 chofè taksi, m wè se 2 jèn. E èske nou se nèg Marigo, kòman nou konprann travay sa k ap fèt la? Èske li bon pou nou? Oubyen nou t ap tann sa? Oubyen kòman nou konprann sa k ap fèt la? E sitou pou moun nan zòn nan, pou elèv, pou nou menm chofè taksi. Bon, jiskaprezan, nou menm nou di li bon jiskaprezan, paske pafwa gen pafwa lè n ap moute la avèk elèv lekòl, lè n ap moute la avèk elèv lekòl, lè n ap moute la avèk elèv lekòl, sitou de moto pa ka pase nan wout la menm. Gen de pafwa n konn tonbe, aksidan konn fèt toutan tou, e l pa ta sipoze konsa. Bon, nou di mèsi bokou avèk moun ki chwazi ba nou kout men, moun ki chwazi, moun ki fè plan sa pou nou, nou di mèsi bokou, avèk moun ki konstwi, nou di mèsi bokou, e sa fè nou byen. Alò nou se nèg Marigo menm k ap fè taksi nan zòn nan? Wi, nou se nèg Marigo. Alò, èske nou pa gen, èske se sèl zòn sa k ba nou pwoblèm? Gen lòt kote ki ba nou pwoblèm toujou? Wi, gen lòt kote ki bay pwoblèm toujou. Tankou? Tankou gen zòn bò Kafou a, men e sa k te pi mal. E sa k pi mal. Daprè lòd, e sa k pi mal. E èske, kisa, bon, kisa n ap mande, kisa n ap mande pou, paske nou wè e pa tout wout la k ap fèt. Èske nou pa ta renmen tout, se tout wout la k fèt? Nou wè se yon pati yo fè, li pa rive lòt bò nèt. Èske nou ta. Wi, lè n ap gade, nou wè yon pati k fèt. Bon, lè n poze kesyon, gen moun ki di gen lòt lekòl anlè a, avèk tè a pa kontribye, men nou pa konnen, nou pa konn tout bagay sa yo. Men èske nou menm tou, lè wout sa fin fèt, mesye, nou pa pral fè eksè, paske nou wè lè wout la fin fèt, li gen yon desant ladan l. Lè n ap sot anlè, èske nou pa pral brize desann? E jan m wè wout la gèlè pral dous la. Non, li pa ta sipoze konsa, paske vi a, nou pa jwenn vi achte, nou pa jwenn kò achte tou. Ok, nou menm, n ap fè taksi lontan nan zòn nan? Wi, nou gen kèk tan n ap fè taksi. Men sa pa rive dèfwa nou menm nou te konn manke tonbe avèk timoun nan wout la? Wi, gen de pafwa konn gen moto ki konn sot anlè debole avèk elèv al nan ravin nan. Plizyè fwa sa konn fèt. Alò nou kontan travay la, nou kontan pou moun ki pran inisyativ la. Ya, nou kontan, nou di mèsi bokou, nou felisite travay la. A men ok mesye, Zoom Lakay kontan fon ti pale avè nou.